te ba w mesaj la, pastè Job René, epi ki te nan tèt nou Chantal. Legliz la pa t ko reyini, men l pwofetize, li di Goven pral gen legliz. Legliz Goven an, li te kwè nan pwofesi a, e ou se yon moun Bondye chwazi. Gèda, lè m te wè w premyè fwa la, w ap adore anba onksyon, ou di se Goven ou sòti a. Kounye a, Bondye raple mwen, defen pastè Job René ki te ap pwofetize, li di, William, ap gon legliz dedye Goven. Pastè a pale an lang, li plen ak Sentespri, li di legliz Goven an pa t ko fèt lè sa a. Gèda, Job René te pwofetize legliz Goven. M wè w se legliz la. Ou pa ta konprann jan m vin kontan sa Job te pwofetize a. Menm lè m wè w la, epi m konprann. M di, Seyè, se Gèda wi, men m wè legliz la, m wè pwofesi a. Bondye gentan wè w san w pa ko legliz. Epi men se pwofesi a ki met sou ou a, kounye a onksyon an m wè a. Amèn! Amèn! Nou se moun Bondye te chwazi. Alelouya! Non te gentan ekri. Alelouya! Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Kontinye fè travay la. M resevwa l nan non Jezi. Alelouya!